Jodi a, ou pral aprann 10 fason pou mande yon moun kijan l ye ann anglè. 10 ways to ask how someone is. 10 fason pou mande yon moun kijan l ye. Ou wè nan kou sa, gen klas de konvèsasyon e se yon kou nan 3 mwa sèlman. Ou pral wè jan ke ou pral rive pale anglè. Sa w ap tann? Ekri m pou w ka rive patisipe. Premye fason ke ou ka mande yon moun kijan l ye, se How are you? How are you? Lè ke ou rankontre moun nan, ou just di l, How are you? How are you? Repete ansanm avè m. How are you? Dezyèm fason ke ou ka mande yon moun kijan l ye, se How's it going? How's it going? Repete avè m. Ou parèt, ou di moun nan, How's it going? How's it going? Kounye a la, nou pral pase nan twazyèm fason ke ou ka mande yon moun kijan l ye, se How you doing? How are you doing? Men Ameriken an li menm, li tèlman rapid, li p ap pran san l pou l di w, How are you doing? L ap just di w, How you doing? Ou wè? How you doing? Pa egzanp lan, gen R sa la, ou wè gen R sa, li jis pa pwononse l. Li di w, How you doing? How you doing? Sa se eksperyans veki, paske lè m te Etazini, mwen tande kijan yo salye. Ou wè? How you doing? How you doing? Si ke ou t ap reponn pou mwen, premye fason an se, How are you? How are you? How are you? Dezyèm fason an se, How's it going? How's it going? Repete ansanm avè m. E twazyèm fason an kijan l ye? How are you doing? Oubyen, How you doing? Repete ansanm avè m. How you doing? M panse ke w ap byen pase la. Katriyèm fason ke ou ka mande yon moun kijan l ye, se How's life? How's life? Ha! W ap byen pase la. Ou bezwen jis mande moun nan, kijan sa ye? How's life lan, se tankou kijan w ap debat. How's life? How's life? Repete avè m. Ou imajine w ki nan sal de klas sa. Apre, ou rive nan sal de konvèsasyon, w ap pratike sèlman 25 dola pou 3 mwa. How's life? How's life? How's life? Senkyèm fason ou ka mande yon moun kijan l ye ann anglè. How have you been? How have you been? Repete ansanm avè m. How have you been? How have you been? Lè w di how have you been, se yon fason pou di moun nan, kijan sa ye? How have you been? How have you been? How have you been? W ap byen pase la. Ann ale ansanm, ann ale ansanm, ann ale, ann repete. How have you been? How have you been? How have you been? Bon la, m panse ke w ap repete avè m la, nou pase nan sizyèm fason ke w ka mande yon moun kijan l ye, se How's your family? How's your family? How's your family? How's your family? Ou parèt ou di moun nan, How's your family? Lè w di moun nan, How's your family? La, ou pi espesifik. Ou jis vle konnen kijan fanmi moun nan ye, kijan tout bagay ye. How are you? How's your family? How's your family? Ha, w ap byen pase. Repete ansanm avè m. Repete. How's your family? How's your family? Setyèm fason ke ou ka mande yon moun kijan l ye se What's up? What's up? Pati sa, nou tout abitye ansanm avè l. What's up? What's up? Se konsa ke Uityèm fason, What's new? What's new? What's new? Kwa de nèf? Se nan sans sa, kisa k gen de nouvo? What's new? What's new? Bon la, dènyè fason ou ka mande yon moun kijan l ye, se fòm sa. What have you been up to lately? What have you been up to lately? What have you been up to lately? Men, sa k pase? Ameriken yo p ap pran san yo pou yo di w, What have you been up to lately? Y ap just di, What you been up to lately? Se konsa. Yo retire have lan, yo just di, What you been up to lately? What you been up to lately? What you been up to lately? Sa sa siyifi? Kijan sa ye? Kijan sa ye? What have you been up to lately? What you been up to lately? What you been up to lately? What you been up to lately? Èske w santi w alèz? Ou santi w alèz? Nou pral jis repase yo. How are you? How are you? How are you? How's it going? How's it going? How's it going? How you doing? How you doing? How you doing? How are things? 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 Mo sa la ki se things, w ap jwenn gen de moun ki pwononse l things. Gen de moun ki pwononse l things. Gen de moun ki pwononse l things. Bon, nou pral plis chita sou things la. Aprè, ou pral tande jan ke Ameriken yo pwononse mo sa yo, pwononse fraz sa yo. How are things? How are things? How are things? Li siyifi, sa k ap fèt? Kijan sa ye? Kijan bagay yo ye? Li gen plis sans sa toujou. Kijan bagay yo ye? How are things? How are things? How's life? How's life? How's life? How have you been? How have you been? How have you been? How's your family? How's your family? How's your family? What's up? What's up? What's up? What's new? What's new? What's new? What have you been up to lately? What you been up to lately? What have you been up to lately? What you been up to lately? Jan ke m di l, yo p ap pran san yo pou yo di have la. What you been up to lately? What have you been up to lately? Men si ke w ajoute have la, li p ap okenn pwoblèm. Ou wè 10 fason sa yo, memorize yo. Memorize yo. Paske depi yon moun ap salye w, vle pa vle, li oblije itilize youn nan 10 fason sa yo. Mwen pa di pa gen ankò non, paske angle a se yon lang ki trè laj, se yon lang ki plen slang, men 10 fason sa yo, se yo menm ki pi popilè. Ann nou tande jan ke Ameriken yo pwononse fraz sa yo. 10 ways to ask how someone is. How are you? How's it going? How you doing? How are things? How's life? How have you been? How's your family? What's up? What's new? What have you been up to lately?